Sûrement, ou konn de moun sa yo. Widiana, Widiana Bordeaux, Kelly, m pa konn sinyati a, se konsa m wè l sou entènèt la, menm jan nou menm nou wè l sou entènèt la tou, se konsa nou wè Widiana tou, Bordeaux, sou entènèt la, se konsa l di l rele, se konsa nou konnen yo sou non sa. Nou konnen Widiana se mennaj Kelly, Kelly se mennaj Widiana. Men, èske nou konnen sa k ap pase nan moman an? Èske nou konnen zen ki genyen nan moman an? Si ou pa t konnen sa k ap pase nan moman an, ebyen, chita, pran ti chèz ba w, m pral eksplike w sa ki genyen nan moman an. Ebyen, si w pa t konnen sa k genyen, pran ti chèz ba w, kite m eksplike w sa ki rive antre Kelly, Widiana e Flore. Flore se yon jèn tiktokèz ki ap fè anpil bèl videyo sou entènèt la, ki ap fè anpil bagay, ki ap fè anpil pale de li sou entènèt la nan moman, paske gen anpil koze ki pale. M ta pran kòk. Bay sa vag, manman. Pitit mwen, m di w m ta pran kòk. Men se pa sa. Gen anpil bagay ki fèt. Jimmy Danger, Rockstar pale, Kòmandan Teddy pale, anpil koze pran lari, anpil sekrè pran lari. Si w poko konn zen an, chita, nou pote zen an pou ou, nou pral ba w anpil bagay. E si w poko abòne avèk chanèl la, tou pwofite fè sa, like videyo a, kòmante, pataje l avèk yon zanmi w pou w te kapab moutre l ke ou gen yon chanèl la k ap fè anpil bèl travay la pou n ede nou avanse. Ann avanse! Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Daddy Haiti Iglesias la. Nou konnen depi nou wè moun sa, nou konnen se Haiti Iglesias. Ebyen kite m di nou nan moman la, anpil pale anpil sou TikTok, anpil pale anpil sou Instagram, anpil pale anpil sou YouTube, anpil pale anpil sou Facebook paske Widiana bare Kelly kap pale a Flore sou telefòn li, anpil screenshot pran lari paske Widiana bare yo, Widiana moute live sou TikTok pou lap montre tout mesaj Kelly te konn pale avèk demwazèl la, li moutre tout mesaj demwazèl la te konn pale a Kelly, anpil zen pete. Anfen nou fèw wè, nou fèw tande Widiana kap prale, nou pral fè w tande Rockstar, Rockstar kap pale, kap di kap di sa l panse de zen sa a, de sa ki rive Widiana a, ann al tande Rockstar. Widiana yon malerèz li ye mal kanpe men gwosè fal malpwòpte a. Kounya la, kounya la vye Widiana nan fè jalouzi tou aprè l grenn li an. La fin du monde wi papa. Kote, kote, kote malerèz konn gen nèg. Kòmandan Teddy pale tou, vin tande ki konsèy li pote pou Kelly, vin tande ki sa li di de Kelly, paske zen an anpil, zen an melanje, sanble Kelly mal jwe bagay yo, Kelly pale Widiana mal. Ou pa kapab avèk yon fanm pou wap pale l mal avèk lòt fanm pou te kapab kouche lòt fanm. Ann al tande kòmandan Teddy ki sa li, ki konsèy li pote pou Kelly. Ann ale. Yo, Kelly, sa k gen la w poze baz? Ban m di w on ti pawòl. Wè lè w gen on fanm nan vi w, sispann al pale l mal on fason pou w ka kouche lòt bouzen. Paske lòt fanm nan, se konpetisyon y ap chache. Se on fason lè w fin rakonte yo tout vi prive fanm ki nan vi w la, epi yo menm menm pou yo lè on kaka voye pou yo ka gen prèv, pou yo ka gen konpetisyon, pou yo ka di w men sa entèl te konn di wi, entèl te di e bouzon yo konn mache kouche a dyaspora. Ki jan w santi w? Kounye a la w konn ap di Widiana konn mache kouche a dyaspora. Menm si Widiana konn kouche a dyaspora, ou sipoze kenbe sa sekrè. Sa sipoze antre ou menm avèk tèt ou. Ou pa sipoze ap fè moun konnen Widiana konn kouche a dyaspora. Mwen menm m konn Widiana a Ricardo lontan. Èske m janm pale? M pa foure bouch mwen nan bagay sa. Widiana pa t janm kite a Ricardo non. Tout tan w avèk Widiana la, l te toujou a Ricardo wi. Men m pa foure bouch mwen nan koze moun. Èske e tripotay m te vin fè? Ou menm w ap fè ti tatou lestomak, ou pa premye nèg ki fè tatou lestomak. Ou pa premye nèg ki fè tatou mete non fanm sou po w. Men ban m di w yon ti pawòl. Ou wè mwen menm tatou sa yo, avan m efase yo, se fanm nan m ap efase anvan. Epi tou ou menm Widiana, lè w gen yon nèg respekte l sispann kouche a dyaspora. Se jan m te di nou an, nou tounen, nou tande sa Rockstar di, nou tande sa Teddy di, mezanmi Rockstar vrèman pa vle wè Widiana, m pa konnen kisa l gen a Widiana, li vrèman voye Widiana anlè l pa atrap li, li di ke Widiana pa moun ki ka gen nèg paske l pa ka okipe nèg, Widiana yon depo bouda l, epi Teddy menm pale pou Widiana tou, li di ke li bay Kelly konsèy, li pa sipoze al pale Widiana mal, sa ka rive. Kòmandan Teddy gen dwa renmen Widiana tou, pa janm konnen lòt semèn nan la ou tande kòmandan Teddy avèk afiche l avèk Widiana e te gen yon ti pale anpil ki te fè konnen ke detan Widiana avèk Kelly a kòmandan Teddy te gentan manje Widiana. Kòm sa nou pa konnen ann pase sou sa. Kounye a nou pral fè w tande zen, nou pral fè w tande bon zen an kote Widiana mete screenshot Flore avèk Kelly deyò. Ann al tande, ann al gade, paske yo di w tande avèk wè se de, men nou pral gade epi nou pral wè paske gen son, gen imaj. Tanzantan son ti apèl antran. Retire bagay sa. Non, si l te gon vi cheri, si l te gon vi e pa nan apèl videyo l t ap ye a mari m a 3 zè, a 3 zè nan apèl videyo ansanm avèk mari m, hein, nan apèl videyo ansanm avèk mari m. M ap mouri sou kont li tou cheri. Se jan n sot tande a la nou wè kòman bagay yo ye, Widiana lage tout bagay nan lari, Widiana pran lari pou li, Widiana pa ka kenbe paske Flore se yon jèn tiktokèz k ap fè anpil hit sou entènèt la, nenpòt ti videyo l lage sou tiktok la se dechire, se anvayi, se viral. Ebyen men kòman zen sa te ye, men kòman zen an ye, Di mwen kisa w panse nan videyo a, di m kisa w konprann de zen sa. Gen moun ki fè konnen ke se yon buzz, se pou Flore te ka vin pi popilè ke jan l popilè a, paske Widiana avèk Kelly gentan pi popilè pase yo. Men ou menm, m espere ke ou pral di sa w panse, ou pral di m èske ou panse se yon buzz tou, ou di mwen se bagay verite, èske Kelly ap pale a manzè vre pou l di l vin fè ti spò avè m, vin cheri, vini tifi, pou l pale Widiana mal avèk demwazèl la. Vin di m sa w panse, pa bliye kòmante, abòne, pataje, a la pwochèn pou yon lòt videyo.